Medam e mesye, yon gran bonjou e bonswa pou nou tout, depandaman de lè ke wap gade videyo a. Se avèk yon plèzi ke mwen te lakay nou avèk yon nouvèl videyo. Nan videyo sa a, mwen pote yon resèt pou nou kapab kenbe cheve w an sante, trete cheve w byen, epi pou li kapab grandi byen vit. Alò, pa bliye ou menm ki nouvo sou chanèl sa a, pa bliye abòne, yon fason ke pou kapab jwenn yon notifikasyon de YouTube a chak fwa ke nou poste yon videyo. Gade videyo a jiska lafen pou kapab konnen kijan trètman fèt, paske mond lan nan de pla men nou. N ap retounen. Mèsi pou fidelite w medam mesye, ebyen nou antre nan fon videyo an pou nou diw ke kòman ke ou kapab fè yon trètman pou cheve w avèk 3 eleman sa yo ki se lwil doliv, fig mur epi avwàn. Fig mur avèk avwàn nan bon pou cheve w. Fig mi an genyen vitamin C, li gen vitamin B epi li genyen sèl minero tankou manezyòm, potasyòm, manganèz. Avwàn nan genyen vitamin B1, asid gra omega 6, manezyòm, fè, zenk, manganèz. Ebyen, trètman fig mi avèk avwàn sa, l ap ede cheve w genyen plis fòs pou yo pa kase, l ap ede pwent cheve w rete an sante, l ap ede cheve w grandi an sante pou yo pa fè sa k rele chit, l ap ede w trete sa k rele kap nan po tèt ou, l ap idrate cheve w avèk po tèt ou. L ap fè cheve w vin pi soup e l ap soulaje po tèt ou pou yo pa grate epi l ap ede cheve w vini pi founi. W ap prepare swen pou cheve w ka rete an sante a, konsa kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon grenn fig mi, demi tas avwàn, yon kiyè lwil oliv. W ap blende fig mi an avèk avwàn nan avèk dlo. Pase melanj lan nan twal fen pou kapab kole l. Ajoute lwil doliv la byen bwase l nan melanj avwàn nan avèk fig mi an. Pase swen pwofon an sou cheve w aprè chanpou. Kite l pou 25 minit anba bone plastik. Medam mesye m kwè ke nou rive nan fen videyo a, mèsi a ou menm ki te gade videyo a jiska lafen, mwen panse ke videyo sa pral ede w anpil kòman ke pou kapab fè bon jan tretman pou cheve w. Si ou te renmen videyo a banm yon like e si ke ou te apresye videyo a edem pataje l nan tout gwoup Facebook, WhatsApp, Messenger yon fason ke pou lòt zanmi kapab wè videyo a pou yo kapab fè bon jan tretman pou cheve yo. Mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo, babay.